Poukisa anpil peyi pè Kore di Nò? Malgre se yon ti peyi. E menm Lèzetazini, premyè pwisans mondyal, gen gwo respè pou peyi sa a. Poukisa? Antouka, se youn nan peyi ki gen anpil gwo zam, prensipalman zam nikleyè. Se sa m pral eksplike w e byen rapid w ap konprann poukisa tout respè sa a pou ti peyi sa. N ap raple w Kore di Nò pataje ti bout tè l la avèk Kore di Sid, nou te ka rele sè l, men se youn nan peyi ki byen pwoteje sou planèt la. E se youn nan peyi ki reprezante yon menas pou rès mond lan pa rapò ak politik de defans yo. Se youn nan peyi ki deside, malgre tout entèdiksyon, devlope pwogram nikleyè li. Poukisa? Paske yo konsidere pwogram nikleyè lan se youn nan pi gwo fòs ke yo ka genyen pou yo repouse nenpòt menas lòt peyi. Pou gon ide, zam nikleyè se vrèman yon pwisans ki ase devastatris e anpil moun di ke Kore di Nò devlope bonb a idwojèn. Katastwòf si toutfwa yon peyi ta antre an gè kont peyi sa. Prezidan Kim Jong Un se youn nan peyi ki piti, li gen anviwon 25 milyon moun k ap viv ladan l, e yo di se youn nan peyi ki gen yon diktati ki pi fò nan mond lan. E se youn nan peyi tou yo di ki gen anpil moun pòv k ap viv. Men, enfòmasyon kontradiktwa sa yo, yo vini pa rapò Kore di Nò se youn nan peyi ki pi fèmen ki te ka egziste nan mond lan. Sa vin fè anpil enfòmasyon ap sikile san de vrè verifikasyon. Avèk anpil prekosyon, byen rapid n ap eksplike w kisa Kore di Nò genyen kòm defans ki fè tout nasyon, prèske tout moun pè Kore di Nò. Kore di Nò genyen fòs tèrès ki pwoteje fwontyè peyi an, pwoteje bò kote Kore di Sid, e nou konnen Kore di Nò gen fwontyè avèk Lachin an grann pati. Se youn nan fwontyè ki pi pwoteje nan mond lan. Pou reyisi sòti nan peyi sa a, huh, se pa fasil. E lè yon Nò Koreyen reyisi sòti, li eksplike ki soufrans li pase. Men si yo jwenn ou ap sòti, m garanti w, swa w al pase mizè nan prizon, oubyen sòlda yo touye w. Ann gade ki ekipman fòs ayeryèn peyi Kore di Nò genyen. Fòs ayeryèn nan genyen anviwon 800 bonbadye tip H-5. Yo genyen anviwon 540 chasè tip MiG 17, MiG 19, MiG 21, MiG 23, MiG 29, ak yon pakèt lòt. Yo genyen anviwon 120 elikoptè datak tip MiL Mi 24. Yo genyen anviwon 300 avyon kargo de transpò tip Antonov AN-2 Colt. Yo genyen anviwon 300 elikoptè de transpò tip MD 500. M ap raple w, sa nou pa site yo, yo gen anpil lòt tip, men malerezman ekipman sa yo se dè ekipman ki osi ansyen ke posib, yo vrèman la lontan. Kore di Nò pa janm wetire okenn ekipman nan flòt li. Anpil moun jije se pou yo ka toujou fè lòt peyi pè nan moman defile yo. Ann gade fòs ame a kisa li genyen ladann. Yo genyen anpil fizi daso tip 98, tip 68, tip 58, sa se pou rezèvis yo. Anviwon 3800 cha de konba e yo genyen anviwon 8000 ki pi resan, T 62. E yo genyen cha leje tou ki pèmèt yo goumen sitou fas a fas. Yo genyen anviwon 250 T 34 ki pratikman hors d'usage paske yo la ase lontan. 2800 veyikil blende, yo genyen prensipalman seri BTR lan ki se yon pwodiksyon ris. E yo genyen M 1973 lan tou ki se pwodiksyon chinwa. Yo genyen 8300 atireri loud de 76.2 milimèt e yo genyen 100 milimèt, 122 milimèt, 130 milimèt, 150 milimèt e yo genyen obizye de 170 milimèt anviwon. Yo gen 2200 lans wokèt miltip, 207 milimèt, 122 milimèt, 132 milimèt, 240 milimèt anviwon. Yo gen 1500 afi anti-ayeryen de kalib divès e varye alan de 12,7 milimèt a 80 milimèt anviwon. Men sa yo nou sot site la a pa t ap sifi pou fè gwo peyi yo pè. Sa k plis fè pè la, se zam nikleyè. E n konnen detanzantan, Kore di Nò lanse yon ansanm de, ann di misil oubyen bonm, fason w ta ka rele l lan, yo fè yon ansanm de tès ki kite anpil, anpil gwo peyi fache, tankou Japon, Lèzetazini. Men, peyi sa yo ki fache, se pa paske Kore di Nò genyen zam nikleyè la an swa, men se paske Kore di Nò pa fè pati peyi ki otorize pou gen zam nikleyè yo. San konte, Kore di Nò siyen yon pakèt trete kote li pran angajman pou l pa devlope pwogram nikleyè. Malgre tout antant ki genyen ansanm avèk Bill Clinton, Obama, Trump, anyen pa chanje, Kore di Nò kontinye devlope pwogram nikleyè, men avèk sipò yon ansanm de peyi. E se la a pou konprann pou ki rezon k fè Lèzetazini pa nèke leve yon bon jou epi li anvayi Kore di Nò. Sa te ka pi fasil. Men se paske Kore di Nò genyen 2 gwo bra dè bannann li. Larisi, paske yo pataje fwontyè avèk Larisi, e sitou Lachin. N ap raple w, nan epòk ke Kore di Nò te anvayi Kore di Sid, nan moman te gen Kore di Nò li menm te fè gwo aksyon sa a, se te an 1950. Lè sa a, yo te tèlman anvayi Kore di Sid, se te Nasyonzini, kote Etazini ki t ap dirije entèvansyon sa a, yo menm te vin pote sekou bay Kore di Sid, kote Kore di Sid te repouse fòs Kore di Nò yo, yo te pran yon bon pati nan kò, nan tè Kore di Nò yo. E se la gè sa a, se yon gè ki te fè anpil moun mouri. E lè aksyon sa a, Lachin, byen rapid, te reyaji pou l di non, sa pa ka pase konsa, e yo menm yo te vini rapidman repouse twoup ameriken yo avèk twoup Kore di Sid yo. E se lè sa tou, an 1953, ta pral genyen antant pou yo kreye zòn demilitarize sa a ki pèmèt genyen separasyon antre Kore di Sid ak Kore di Nò. Men se 2 peyi ki teknikman an gè. Kore di Nò, le 21 janvye 1968, te fè yon tantativ pou asasine prezidan Kore di Sid la. Atak sa a ke yo te fè sou Mezon Ble a, ki se biwo ofisyèl prezidan Kore di Sid la, atak sa a te fè gwo, gwo dega, te gen anpil moun ki te mouri bò kote Kore di Nò, anpil moun ki te mouri tou bò kote Kore di Sid, don 2 Ameriken. Donk, peyi sa yo, yo menm, a nenpòt kèl moman ka gon eskalad ki eklate. E se sa k fè, de tanzantan, Lèzetazini bò kote Kore di Sid toujou ap fè de manèv militè, sa ki pou kenbe Kore di Nò an alèt pou evite yon bon lè yo pa anvayi, paske Kore di Nò toujou genyen pozisyon datak. Yo toujou sou fè vyolans, dayè se yo ki toujou atake anvan. Men a chak fwa atak sa yo fèt, se atak ki toujou kite anpil moun mouri. Pa bliye Kore di Sid li menm genyen Lèzetazini ki avè l an background, ki avè l tight, ki pa janm kite l yon segond. E sa fè tou, Mezon Ble se youn nan espas ki trè byen pwoteje si an ka ou ta genyen yon lòt aksyon ki ta rive. Ann gade kounye a. Lamarin Kore di Nò, kisa li gen ladan l? Lamarin yo a genyen anviwon 46 mil maren e yo divize an 2 grand flòt. La flòt de Lwès ki se la plis enpòtant, epi yo genyen la flòt de Lès ki baze a Wonsan. Fò nou di w tou, maren Kore. La marine Kore di Nò, elle est composée de très nombreuses petites unités telles des patrouilleurs et sa principale arme est une flotte de sous-marins estimée à plus de 70 unités. Donk, 70 soumaren, se pa piti, se pa tout peyi ki genyen anviwon 70 soumaren. E pa bliye, pandan yo gen 70 sa, yo gen 10 soumaren de pòch. Soumaren de pòch yo se de soumaren ki trè trè piti, ki ka pran anviwon youn oubyen twa moun. Soumaren sa yo, yo itilize yo prensipalman dan dè operasyon spesyal, tankou enfiltrasyon. Enfiltrasyon, pa egzanp, debake la a nan yon teritwa oubyen pou yo swiv, pou yo espyone, san pou otan pèsonn moun pa konnen. E yo abitye fè sa paske An septanm 1996, yo te rive rantre an Kore di Sid avèk yon soumaren. W ap konprann pou ki rezon Kore di Nò se youn nan, daprè anpil peyi, Kore di Nò se youn nan menas, men li pa yon pitimi sangadò, se pa yon peyi moun ka manyen nenpòt fason, e yo menm yo trè trè sekrè. Se yon peyi ki fèmen, totalman fèmen. Donk, w ap pran prekosyon pwochènman avèk Kore di Nò si toutfwa ou ta gen pwojè atake l. Ou konnen Japon te kolonize zòn sa a? M ta renmen w di m nan ki ane Japon te reyisi kolonize zòn Kore a. N ap kwaze pou yon lòt ribrik.